Ou mèt pale a misye, yon nèg real li ye. Wi. Ou si ke ou real, man? Ah, nou ka pale. Ah, nèg konsa m ka sèvi. Pa gen danje, pale a misye. M te renmen Angel. Brezil pran gòl 1-0. Li te vin ansent pou mwen. Fout egalizasyon, Neymar make. Men w konnen m pa t la. M pa t isi. Timoun nan vin fèt. Men kounye a m tounen la, tout sa m genyen m prè pou l sou non timoun nan. Dènye fwa m wè Angel, li di m m pa ka wè timoun nan menn. Kòman w ka fè menn pou ta jere dosye sa mwen menn? Kè w ap kontan menn. De ki Angel w ap pale menn? Angel fanm dous mwen. Kòman fanm dous ou a menn? Wi man. MK! M pa konn anyen non menn. Se jan w tande l la e konsa m tande l tou wi. Fò w jere m wi menn. Men kisa m pral jere w la? Vouzan pou ou monchè menn. Vouzan pou ou oh oh. E de pitit ou m gen a madanm mwen menn. Gen youn ki pa pou ou. Kisa? Wi. Relasyon mari e fanm, yon feyton ki di lage m chak jou sou YouTube pou moun ka gade m, yon feyton ki chaje sispens. Relasyon mari e fanm, yon feyton ki gen 50 epizòd. Abòne si w pa vle rate youn nan epizòd yo. Si w bliye non m, rele m MK. Ayy!